Nan videyo jodi a, nou vin montre w kòman pou w chanje imaj sou òdinatè w la, kòman pou w deplase ikon yo, kòman pou w kache ikon yo, e kòman pou w rejwenn ikon sa yo ankò. Pou deplase ikon nan, li vrèman senp. Si w ap swiv, sa se klik goch la, sa se klik dwat ki sou laptop ou a. Ebyen, ou deplase pwentè a, wè, ki se souri a, ou deplase l. Epi, ou mete men w, ou mete yon dwèt ou sou klik goch la, wè, ou peze l. Epi, ou wè dwèt sa, epi ou pase l tou dousman sou fichye a oubyen folder w la, wè. Epi ou depoze l yon kote. Ou ale, ou mete pwentè a sou lòt ou vle deplase a, wè. Epi ou fè yon klik goch sou li, li seleksyone, apre sa ou pase dwèt ou sou souri òdinatè a, oubyen souri konpitè w la, epi ou deplase l. Ou fè menm jan ankò, epi ou deplase l. Wè, ou fè menm jan ankò, epi ou deplase l. De swit an swit, konsa. E kounye a, pou w kache dosye yo sou òdinatè w la kounye a, ou fè yon klik dwat, wè, swiv pwentè a, yon klik dwat nan yon espas vid, yon klik dwat, si w ap swiv, yon klik dwat nan yon espas vid, epi w ap wè li make ver oubyen voir ou view, sa depann nan ki lang òdinatè w la ye. Ok, nou di ou fè yon klik dwat sou ekran òdinatè a, w ap wè li make ver. W ap wè l make ver ou voir oubyen view, sa depan de lang li ye a. W ap desann anba, w ap wè l ap montre w yon ikon anba nèt ki make Muestra icono del escritorio, sa depan de lang òdinatè w la ye a. Oubyen w ap wè l make montre ikon sou ekran òdinatè a. Ok, epi ou fè yon klik goch sou li. Touswit, tout imaj ki te sou òdinatè w la, yo kache. Pou w rejwenn imaj sa yo ankò, ou fè yon klik dwat nan espas vid, ou ale nan menm ikon nan ki se ver, ou ale nan menm ti kare anlè a ki se ver, voir oubyen view, ou desann anba ankò, ou klike nan menm pozisyon sa, epi ou fè klik goch sou li, w ap wè tout imaj yo parèt. E kounye a, pou ou mete imaj yo nan menm pozisyon yo te ye talè a, e kisa ou fè pou deplase yo rapidman ankò, ou kapab fè yon klik dwat nan espas vid sou òdinatè a, epi ou klike sou òdone, swa pa non, oubyen swa pa tay, oubyen swa pa tip deleman. Konsa tou ou kapab klike swa pa dat de modifikasyon. Pa egzanp, dat modifikasyon an, kisa l ye? Si ou mete l sou dat modifikasyon, videyo oubyen fichye oubyen dokiman ke ou anrejistre yo, y ap an òd. Pa egzanp, si ou te mete yon dokiman jodi a ki se 10 desanm, demen ou mete yon lòt ki se 11 desanm, dokiman yo se konsa y ap plase, an òd kwasan. Konsa tou, si ou klike sou non, l ap jis an òd alfabetik. Pa egzanp, si ou jwenn M avan ou jwenn N, se konsa fichye yo ap plase. Si ou klike sou tay, tout sa ki pi wo, pi lou yo, tout dokiman ki pis lou yo, y ap desann anba, se kòmsi ou te genyen yon pwa nan men w, yon pwa ki pi lou a, ou mete l anndan yon bokit dlo, sa ki pi lou a ap desann, e sa ki pi ba, sa ki plis leje a, l ap rete anlè. Se konsa. Si mwen ta klike sou pa non, epi mwen fè yon klik goch, w ap wè touswit dokiman yo, yo ale menm kote yo te ye ankò. M panse videyo jodi a se yon lòt bèl videyo. E si ou renmen videyo sa, yon sèl bagay ke ou gen pou fè, w ap fè yon ti kòmantè oubyen w ap like videyo a epi pataje l avèk yon lòt zanmi w. Pa bliye si ou poko fè pati Ronald Info Plus oubyen fanmi an jis abòne avèk chanèl la pou yon lòt pi bèl videyo ankò.